genyen nan bagay la non isi. E yon ti grenn la, m ta poze avè l la, m ta bon. Ak nan lavi a la, mesye, pa gen anyen nan peyi a non. Ti grenn. Balo cheri. Balo bebe. Ay nèg san pitit, san madanm k ap rele w la. W ap fè mal, w ap fè stil, w ap rele w, w ap fè stil. Sa k gen la menm? E moun sa yo m ap chache. Ah, sa m konnen. Bèl timoun nan lari a, m ta renmen. Bo gason e tou. Se vre? Sa k gen la, m ta renmen. Ou si ke w pa gen pitit a madanm? Non cheri, m ta renmen vire avè w, bouje avè w, mwen avè w, mwen, m gentan wè pitit la nan vizyon m la wi. Wi. Bonjou bonjou. Se pa la vre sa. Oh, ebyen si w pa gen madanm a pitit, nou ka ansanm. Se vre? Ya. Depi kounye a n ansanm. Se tan ansanm la. Ya. Depi w ap pran m cheri, n ap gen jalou, n ap fè. Pa fè m fè jalou. Pa gen jalou cheri, pa gen jalou bebe. Pa gen. Ap cheri, m ap fè w konsa. Ou se yon bèl timoun nan pou m ta gen, pou m ta fè vwayaj. Bezwen nèg li poko gen bagay madanm. Ah, nou pral fè ti pitit cheri, nou pral byen pase. Nou pral byen fè bon ti pitit plat. Nou pral fè l fè san nan je yo. Wi a. Ap fè m raji. Oh, madanm, kòman w la? Kòman w la, sista? Sa k pase, dat m pa wè w. Wi, li fin grandi, ou wè jan l sanble a papa l. Anba m ap fè yon ti desann, m ap fè yon ti mache a pitit mwen. Paske jan m wè mari w kanpe anba la, l ap byen damou la. Pa pale bagay serye, kiyès? Mari w lan mwen kanpe anba, pye mwen anba. Wi, sa lè pran lanmou. E pa vre, bon nouvèl. E pa vre. Depi jodi a la, w kòmanse fè m ap. Hey, talè Kalifa. E pa talè w te di w t al travay Kalifa? Non, e pa vre, e pa. Cheri, m pa konprann e dam sa. Talè, cheri fèmen bouch ou m p ap pale avè w, m ap pale a mari m. An, men se nonm mwen li ye. P, m ap pale a mari m, pa antre nan pawòl fanm a mari. Talè, Kalifa avè m ap pale. An cheri. Ou kite m nan kay la, an cheri, ou kite m nan kay la, ou di m w al travay, ou vin damou ansanm avè m. Bon, fanm kiyès ou ye? Fanm Kalifa. Fanm kiyès? Fanm Kalifa, jan w di la. Nonm mwen li ye. Wè sa cheri, wè se mari m nou gon timoun, wè men pitit nou. Men mari m di m l al travay, li pa gen dwa fè sa. Eksplike m Kalifa, eksplike m. Kisa k pase? Eksplike m, chak fwa sou mari m nan mwen tande eskize kò w, eskize kò w, eskize kò w. An se nonm ou li ye? Pa gen pwoblèm Kalifa. W ap fon jan ak madanm a pitit. Li te di li pa gen madanm a pitit. Li pa gen madanm a pitit, men pitit Kalifa. Kòm li pa gen madanm a pitit men li. Ou pran mari a, pran pitit la tou. Ou pran mari a, pran pitit la tou. An Kalifa, ou kite l pran l? Ou serye cheri? M serye wi. Ou kwè ou mèt al avè l? Ou mèt al avè l. Al ansanm avèk tout pitit ou. Al avè l. Gade pou w wè, ou wè. Al avè l. Gade pou w wè. Sèl e mwen menm kisa m manke tou? Kisa m manke? Di m kisa m manke Kalifa. Ou mèt al avè l. Al pran pitit la. Ou pran mari a, pran pitit la tou. Pran l. Ou pran, ou pran, ou pa di ou pa gen madanm a pitit, ou pa gen madanm a pitit ret ansanm avè l. Ou pa gen madanm a pitit ret ansanm avè l. Èske ou ka pran m a tout pitit la? Wi. W ap pran m a tout pitit la vre? Pran l. Ou mèt al avè l. Ou renmen m pou manmi w? Pran l, al avè l. Sa n ap fè? Gade, li renmen m, li renmen m. Li pa renmen w menm ki manman li pa renmen w. L ap peye m sa, l ap peye m sa. Dakò cheri. Enben sa n ap fè, w ap pran m a tout pitit la wi. Cheri, ou serye? Oh, kòman se serye? Kote pitit la bay fi a m ap pran l. Kote pitit la ki sa? Kote bay fi a m ap pran l. Bon devan fi a w kanpe w di ou ap pran m a tout pitit la kounya ou fè fi a ale. Li t ap ouvè zèl li, m te oblije ouvè zèl pa m tou. Sa vle di kounya pou m pote l bay manman l? Pote l bay manman l? E ou sa w ap fè? M pral lakay mwen. Ou pral lakay ou M ap tann ou. Sèlman w ap pran w pa pran pitit la? Wi. E ou m te rankontre la. Ou te di m ou pa gen madanm a pitit. Enben ale non. Ou prale, mache. Ou wè ou fè madanm mwen ale kounya ou prale tou.